Piyon Pwodiksyon. Yo, se paske w pa nan mwen menm ki fè w pa konprann sa m ap travèse. Konnen monchè, m ap konprann doulè w tou. Men nan moman la, m pa ka pran kenn ti tristès ansanm avè w la menm, brother. Ay sot byen pase a nèg la. Yeah, yeah, sa enpòtan tou menn, sa enpòtan tou menn. Paske nou tout son moun ki pa fasil menn. JB wi. Monchè la mesye. Sa k ap fèt baz? Bon, depi maten m pa nan baz ak pase. Sa ap bwè la menm? Yo, si m pa bwè sa menm, m ap fou menn. Misye ap bwè kòk la wi. Sa di w pa bwè kòk la? Yo, yo, misye pa t konn bwè kleren menn. Lè n ap bwè la, misye pa janm. Mesye, kite m esplike nou. Si m di nou sa m sot pran la mesye. Manman mi ka fè m wont kon chyen wi. Se apre se pou m fin chita la mesye m pa. Men isi w ap pale la wi. Kòman fè fè wont la menm? Mete m deyò kon chyen menn, m bay mande pou Mika. M tonbe pale on pakèt bèy menn. Poko, poko, banm di w on bagay. Èske w pa t prezante kay Mika? Alèz, 5 an m ap viv kay mwen. Alèz. Paran pa t janm konnen? Konnen, m alèz nan kay la kon blèz wi, m pa konn sa k pase. Men m on pòm, sa k pi rèd la mesye, m on pòm m pote pou Mika menn. I pran pòm nan, i pa kite m pran Mika. Yo, banm di w on bagay, banm di w on bagay. Ou wè sa? Se pa bwè a non k ap chanje bagay yo. Eh mesye fò nou bwè l wi. Ou bwè kòk la, misye bwè kòk la, m bwè kòk la. Men n ap bwè l. M ap bwè l. Mesye mwen sa m te ka di nou. Men, banm di w on bagay. Èske w pa wè Mika menm? M pa wè Mika non. Manman ki pale? Manman ki pale. Men on bagay ki wont men, jis pou wè Mika pou jere bagay yo men. L ap di m, oh konbyen kòb m depanse nan kay la. An palan de sa menm. N ap remèt ou kòb yo? Poko, poko, ann pale bagay serye men. Ou gen pwoblèm Mika, pa vre? Wi. Misye sot byen pase ane tou, pase gen 3 jou pou m konn sa k rele tande rezidans. E ou konnen, lè m fè 3 jou m pa tande moun ap di m kòman sa ap fèt. Men sa k pase bro? Se kòmsi m pa manje, m pa bwè. Yo manje, yo manje, bwè. Men lè moun pa manje, pa bwè. Ah, monchè, pa sa k enpòtan menm. Voye m telefòn ou an pou m met sim mwen an. Yo bwè, wi. Men kounye a m sot pran sim mwen an, wi men. E manman moun ap fè debake de soti peyi sa yo. Yo, e kot sa pou manje jwenn sa menm. E konm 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 konm. Konm konm. E kot ou jwenn malè. Mwen nèg manman. Nou mal ap jwe osi. Manman tèlman Yo, e kot ou jwenn bogi sa menm? A pa se boure bagay la boure menm. Bon wè, wè sa l di. E sa m pa renmen avè w la. Non bagay sa yo m pa itilize yo menn. Telefòn mwen an se pèdi l pèdi. Sa m pa renmen avè w la. E kounya m sot pran sim mwen an la wi menn. Bon wè, l ap prele Non, bogi sa ye menn. Sa l fè l ap prele osi, mwen menm jwenn li p ap jwenn li ankò. Ou pa t bon pa t nan renmen mwen nan mon. Ah monchè, e pa la pou n rive mesye. Bon, ou pa fon ti jou. Deja gen pwoblèm mwen deja menn. E sa k pi rèd la, m ap eseye rele Mika m poko ka jwenn li tou non. Mesye, pa bay tèt ou pwoblèm mesye. W ap byen pase nan game nan. Poko, poko mesye. 16 apèl manke wi. Ki sa? E pa Rosie non menn. Rele moun nan menn pou konnen sa k pase. Non, m jwenn 3 apèl manke Rosie sèlman. Ben fini eseye rele Rosie epi rele moun nan pou konnen sa k pase menn. Men se sa menm, e sa pou fè. Sa pou fè menn. Rosie an premye. Wi, se li ki ta premye sou lòt nimewo. Sou lòt nimewo. Li a sone menm. Li a sone. Ben, eseye rele lòt moun nan. Non, m eseye rele l ankò. Pa di m telefòn ou pèdi, epi telefòn ou si pèdi. Malerezman, pa fè vye telefòn li ka nan chaj. Ban m sere lòt nimewo a menm. Fè sa menm. Fè sa. Yo. Yeah, alo? Eskize m wi, se nimewo sa m wè k t ap rele m. Yeah, se Trap 2 wi, se mwen la, wi. Yeah, se Trap 2, m di w sa deja baz. Se Trap 2. Yeah, kisa w bezwen menm? Rankont? E poukisa w vle rankontre m? M pa rekonèt ou. W ap di m kiyès ou ye dabò, paske nimewo sa pa anrejistre sou telefòn mwen. Yo, ou vle fè m confuse la? Sa vle di, rankont la ap bon pou ni mwen ni Rosie? Men kisa sa regade Rosie? Ou jis bezwen m. Ok, m pa gen pwoblèm. Se ki kote ou bezwen m e a kilè? Demen si Dye vle a 9 è? Ben ok, m pa gen pwoblèm. E ki kote menm? Eben ok. M espere sèlman sa w ap pral di m yo se bagay ki enpòtan, se bagay ki p ap deranje m. Eben ok. Wè sa k rive, moun nan ap di m rankont, li bezwen m pou n rankontre. Rankont la bon pou ni mwen, ni Rosie. Kòman l ap bon? Kòman l ap bon ni pou ni? Epi, sa pa ko janm pwoblèm nan menm. Epi tou m gen 3 jou m pa tande Rosie. Telefòn Rosie pa disponib. Moun sa rele m m pa konnen ni an nwa ni an pent l ap pale m de Rosie. Ou kwè se kidnape yo kidnape Rosie? Yo, poukisa sa w di menm? E, sa ka rive, sa ka rive. Si m pa konn si yo kidnape Rosie m ap mouri menm. Non ok, pa, ok, ann etire ide sa. Si yo te kidnape l, yo pa t ap mouri non. Yo, byen vo fè sa menm. Mesye, m pa alèz non menm. Fò m rantre m al gad si m ka dòmi, m ka retire pwoblèm sa yo menm. Men fò w ale nan randevou a menm. M prale, m prale. Se demen si Dye vle l di m. M prale. Lè m sot nan randevou a, m ap di nou sa k pase. M ap ba w manti avan w ale, fò w pase pran mwen ak JP papa. Non, m pa pral ak pèsòn. Mesye, mesye, JP, m ka poze aksyon. Chak nèg gen pwoblèm pa yo. Yo, m pral eseye rele Mika pou m pa. JP, w ap tounen lakay Mika menm. Pou w al pale a Mika pou gade kòman w ka rezoud pwoblèm nan. Demen m ap fè sa wi. Yeah. Ou menm, gaye kò w nan lari a menm, paske w pa gen pwoblèm nan moman. E mwen ki gen pwoblèm nan moman. W ap byen pase. Monchè, m pa ka gaye kò m nan lari a, m ap ret lakay mwen. Fè zèl non menm. Moun yo toujou vin ban m chèk. Mesye, apre sa pa fè m frekans ankò tande mesye. Ayiti, tout bagay gen prensip. Kòm dabitid se 8 è tout nèg pase la baz. Wè jodi a, nou vini a 11 è, tout nèg k ap pran plezi yo. Li sa te vini la avan la. E pa se gen pwoblèm a Rosie pa ki fè yo vin la granm maten. Distraksyon e la ye menn, se la pou nou enjoy. Misye pa abitye vin bonè. E mwen menm avè w toujou prè. E nou toujou la wi. Lè li t ap byen pase. E pou n ap pran lò pou toujou vini. E se kounye a m sou ale a e lè sa n pase. Yo, pran koutè yo non menn. M ap pran yon. Se li k ap mete strès mwen la yo. Mwen osi, mwen pa rache di mwen, m sot byen pase. Yo, may chanje m, may chanje m. Mesye, demen si Dye vle. Nou pral jwe basket la? Wi, nou pral jwe. Pase ban m chèk wi. Pase ban m chèk wi. Pase ban m wi. Ou pa monte, w pa monte menm. Yo, tcheke m lakay la, n ap pase pran misye. Ya, n ap pale. Yo, wawa. Demen menm. Ma chérie, sa w fè devan otèl la la chérie? An otèl sa ye? M pa konnen non. Mwen bay manm voye m vin chèche m pa m konn son swa di m sa la m pa konn son otèl. E kòman w ye? M anfòm wi ma chérie. M ay lakay ou lòt jou manman w fè m desepsyon. Sa k pase chérie? Mwen m pa konnen, manman m di m ou gen lòt fanm, m pa konnen. Mwen li jis di m sa, m pa konnen sa k pase mwen menm pou mande JP. Bon avan m ye chérie w ap di manman w pou m mande. Mwen si m pa konnen. Kòman w pa konnen an chérie? Epi manman w voye chache yon bagay se devan otèl li voye chache. Bon mwen m di w m pa menm konn sa otèl la, yon bagay manman di m moun nan pral vini kanpe tann moun nan deyò nan lari a la epi m pa menm konn sa otèl la ye non JP. Mwen m pa konprann jan n ap vire a non. Ki jan n ap vire? Sa w genyen? Rèv mwen se te viv avè w pou tout letènite. Fè w viv yon vi w pa t menm panse te egziste. Se vre m konnen m pa t ap ka pre. anfòm wi, kòman tout bagay ye? Ah, m pa janm tande travay non, depi lè m te vini m pa tande. Ah bon? Ou te vini? Oh, ah bon, nan kote ou prale? Ki kote sa w ka di m? Pa enpòtan. Enben oke. Jis mwen rann ou yon sèvis, lè w rive, jis tout sa w fè, m vle pou se vle bon, oke? Oh. Paske se sa m vle, li pa yon pwoblèm. Enben oke. Lè w vini, lè w fini, w mèt rele m lakay lan. M ap voye adrès lan pou ou, epi lè w deyò a w ap di m, m ap soti vin jwenn ou. Non, pa enkyete w non, manmi p ap sòti non, men m ap jere yon fason pou m soti deyò a pou m vin kote w. Pa enkyete w. Dakò cheri, m konte sou ou. Ok. Mwen li la pou m pa jwenn li, m ap jwenn li. Ok. You baby. You baby. Woy, ti fi ou gade w piti. Sa k la chérie? Pa mwen, m pa di pou w pale avè m lè m nan lari, gade w koze. Sa k pase la, hein? Ti gason sa pa konn jou wè nan jou vin lakay la m fè mal la. M di w pa pale avè m piti. Je non. Men chéri, sa k pase? Woy, ou pa gade w piti men epi l ap rele m chéri pou ankò. Mimi. Depi m di w pa pale avè m lè m nan lari, wè m ap kote m anpile tande m pa nan bay sa san m avè w tande. Di m sa k pase. M pa konnen ti gason tout jounen se vini lakay la vin kote m. M pa nan bagay sa san m avè w. Jeune homme, jeune homme, men fò pa fè sa. Ti bagay sa pa lamòd. Lè w vè ti fi a, ti gason ap mache dèyè ti fi pou gremesi, san w pa konnen. Se chak jou m di m pa fè ti gason tout jounen nan brèk la, li ap vini mwen menm nan ki pale avè m. 5 an ki pa konnen w gade w piti. Enben, tande non, Pa fè m sa tande, wè m pa renmen moun fè m tout bagay. Fè m konprann sa k ap fèt la. Ah m di w pa nan pale ansanm ak m, enben ok, bòn chans men. Non, non, kite ti demwazèl la, kite pit la fè vi li, hein. Ou pa ka ap rete nan kò a pit la tout lasent jounen konsa, li di w non deja. Cheri sa k pase? Epi fò w sispann pale avèk tout kalite moun nan lari. Se pa fè, sa pa fè sans sa. Ou pa bon ye, ou pa t al lopital la. M ansent wi. Se pa vre. Ou ansent? M pa kwè. Nan ki lopital ou t ale? Nan doktè anwo a la wi. Ah, se bagay sa yo bagay dèyè manman yo ye. M pa nan bagay, m ap ba w kòb pou ale nan bon lopital. Wi, m pa nan bagay kòmsi. Bon, ou pa menm konnen sa yo teste. M pa konnen men doktè a di m ansent. Ki kote? Bon la doktè Raymond l ap vin ba w pawòl. Se bon ti jèn ye? Se bon ti jèn, e ti jèn doktè ki m ki te. Ah, se pa, pa kwè. M ap ba w bon ti kòb pou w al nan bon lopital. Konbyen kòb w ap ban m? M ap ba w 6000 dola. Sa se 6000 dola. Pa pwoblèm cheri. Netou! Bon. Balon. Balon Netou, apwoche. Kote w soti la a? Kote m te wè w mwen ak e jèn jèn nonm pale w ak ki timoun sa ak sa ti nonm sa la a? Ti nèg. E jèn nonm! M pa rekonèt ti nonm nan non papa, ou pa byen wè. Ti nèg la pase wi. Ou pa rekonèt li? Non papa. E kote w soti? Manmi ki te voye m al chèche yon bèy pou li. Ale non, m ap vini. Wi papa. Di di m ap vini, di m ap vini lakay la talè konsa. Bon dat sa kote w te ye? Di m non. Cheri m te chita pou pale. Fi an pa la non manmi. Oh, li pa la? Epi dam nan pa menm rele m di m si l ap deplase menm? M annik rive m mande moun yo yo di m li pa la yo sòti. Fon ti chita m pale avè w. An palan de sa, ou pa wè enpav ou la nan lari a? Sa m wè sot jodi a se vre wi. Men, kisa w wè? Pale non cheri, m anvi tande. Èske m avèk ti dam nan la? Sa m te di w la m te pral vin nan? M pral twò kote. M ap vini. Mami, non, pa poze. Pa di m anyen non. Ale, mami. A plizyè fwa m toujou wè yo la, men kounya la se ou ki di m anyen, se pa vre? Mami, je suis désolée, mami, men poukisa w fè sa? M p ap di anyen cheri, m ap eseye pote fè foli. Ou tande sa m di w? Pa fè bri non. M p ap fè bri cheri, m ap vini tande doudou. Pa soti non. Non, m ap rete la. Ok cheri. Franchman, m pa ka di w ankò. Nouvèl trap sa yo moute. Vrèman, vrèman fè m mal wi. Kòman? Di m non, trankil. Ou konnen w anvi konn sa k pase, pa vre? Men wi. Ok, m pa t janm konnen. Si m te konnen m ta pral rive nan yon sitiyasyon vrèman grav konsa, m pa t ap janm. Sa vrèman fè m mal, Rosie. Èske w konn sa m di w la? M konnen sa m pral di w la pral fè w mal anpil, paske se pa sa ou t ap tann. Ange, vini dwat, di m sa k pase. M konnen, Rose, men eseye konprann mwen tou. Di m sa k pase, sa k ap di mwen. Tande m, m pa vle w pran m mal, ni m pran m pou sa m pa ye, oke? M te jis di nou yon chocholin m te ye vre, men m pa yon chocholin nan sans ki tèlman egzajere. M te jis renmen ti plezi, oke. Ban m di w sa k pase. Se pa sa m te vle. Oke, Rose, konprann mwen. M vle santi sa w vle di m nan, men m vle se ou k pou di m ak pwòp bouch ou. Ale, m ap koute w. Oke, Rose, men sa l ye. Sa w dechire m la, sa w vle fè avè m. Wi, m ak t ap rive nan yon relasyon, nou pa ta dwe rive ladan l. Se sa k pase, Rose. Non, di m nan relasyon nou rive. M vle konnen. Oke. Ale, vini, pale, m vle tande w. Wi, Rose. Pandan m te rive vrèman, m di w m ak Trap t ay fè yon rankont. Lè m rive, Trap met men sou mwen. Se kote rankont sa te fèt? Nan yon otèl. Men ou te di m se nan yon ba, pa vre? Ebyen wi Rose, m te panse nan ba gen otèl tou, pa konn sa. E pa sèl ba ki genyen non. Lè m rive Trap te oblije dezabiye m, konn se fi m ye, m pa gen fòs li Rose. Konprann mwen, epi te ri. Li te mare de men w, de pye w, se sa? Woy, m pa di te mare de men m, de pye m Rose. Men kòman w fè w pa t ka fè bri ou menm nan? Yo te wè m t ap rantre ansanm avè l wi Rose. M te fè bri, kisa moun yo ta pral di, hein? Bon depi nan zye w m santi ke ou wè sa w ap di m nan, ou te byen anvi sa. Pa vin di m li met men sou ou. Se pa sa. Se pa sa Rose, silvouplè, silvouplè. M konnen jis ou pa t bezwen zanmi m te rantre sou ou akoz de kouzin mwen, oke? Ou wè Molly te di m sensèman ki jan de moun ou te ye. Ou te di m fè w konfyans pa vre? Jodi an sa w fè m la. Konfyans lan kote w mete l? Ou trayi l pa vre? W ap rann mwen yon grann sèvis, oke? Bliye nimewo telefòn mwen epi bòn chans ak sa, oke? Tout sa pa bezwen. Tout sa pa bezwen. Ou te ka rive. Molly te di m ki jan de moun ou te ye wi. Wè w ap rann mwen yon sèl, yon grenn sèvis w ap rann mwen. Ou wè nimewo telefòn mwen, bliye. Ou wè devan pòt sa, vire pou gade li. Bliye wout sa. M pran l. Ou gen chans ou pa mwen. Ou gen chans ou pa mwen. Ak kou sa mwen menase m nan. Si w te ban m kou sa, ou pa t ap janm jwenn nèg sa nan vi w ankò. Bòn chans cheri. Kòm ou pa ban m kou a, m ap voye ti rès la pou ou. Lè m fin avè l wi. Ou pa p janm jwenn li nan vi w ankò, nèg dous sa. Onè, pa gen moun? Wi, kiyès sa? E mwen wi vwazin, m gon ti ke bezwen pou ou. Oh, pòt la ouvri, ou mèt rantre wi vwazin. Dakò vwa, pa gen pwoblèm. Oh, vwa, kòman w chita konsa? Ah, m ap pran ti repo. Mwen m pa wè w sa fè kèk tan. Wi, sa fè kèk tan wi, men sa fè resi men m pa konnen si se travay la k pran tout tan w konsa, m pa wè w menm pa. Wi. Mèt chita? Mèt chita wi. Kay pou ou. Vwa w bèl. Mèsi vwa. Ou konnen menm si m kòmanse rantre nan laj m pa ka lage kò a nèt. M pa la, m ap lite, kòman y ap travay la menm vwa? Men vwa w konnen, depi w ap travay ou pa ka pa fatige. Mezanmi travay la byen fò byen, ou gwo, ou anfòm, ou bèl. Ou pa wè m sexy wi. A m te di w chèche yon travay pou mwen, ou pa janm chèche, sa vle di m twò granmoun pou m ay travay. E pa vre vwa e jwenn m poko jwenn. E apre sa pou pito la menm. Konnen li la, li te sòti nan lari a wi, l ap vini. Ah ok. On ti bagay m vin di w la wi vwa. E vre vwa, di m non. On ti bagay trè kout. M kwè w ap konprann mwen tou. Wi. Apwopo de pitit fi w la wi, m vin di w on ti bagay. Oh sa m genyen vwazin, di m non, m ap tann ou. E avan yè, lè m ap sot travay la, m wè jenòm an nan fenèt la, m wè pitit fi w la anlè a. Jiska mentenan sa pa on pwoblèm non. Yè aprè midi, m ap sot travay la ankò, m jwenn mari m devan pòt la ansanm avèk pitit fi w la. Tout sa ankò, m ap swiv. M pa t janm vle vin di w anyen. Talè a la, m ap sot achte yon bagay pou Netou. Li fè m konnen ke li jwenn papa l ap sot ansanm avèk pitit fi w la. Men vwazin, pitit mwen an s on timoun li ye. S on timoun li ka ye. Si li ka pale avèk mari w la, sa pa yon pwoblèm paske se vwazen, wi cheri, vini non. Bonswa vwazin. Se vwazen nou, jis k ap sale, vini non, vini kanpe la, m bezwen w wi. Sa fè? M bezwen w cheri. M fatige, m pa ka kanpe. Jis ka pale ou di mwen salye li paske se yon timoun, yo ret nou rete sou menm katye tou pre. Èske w konprann? Ou pral ban m kòb la. Ebyen ok, vin kanpe la, m bezwen w. Vwazin nan ki vin pote m plent pou ou. Mwen menm, kisa m fè vwazin nan? Tann. Vwazin nan di m konsa lotrejou, li wè w avèk mari l, epi tou a plizyè repriz, li toujou wè w ap fè seri de siy avèk mari l, li pa ka konprann. Talè a, e pitit li sòti nan lari a, li vini tou cho tou bouke vin pote l plent, se konsa li wè w avèk papa li nan lari a. M pa konprann, m vle eksplike m byen sa w ap di an, m konnen se yon bon timoun ou ye, gen bagay. Epi tou, ou pa di m se yon bagay serye ou tay regle, aprè kay zanmi w yo, m konnen w ka ale. Pou sa vwazin nan vin la? Vwazin pou sa w vin la? Wi. Man, kòb. Kòb m ta fè pwovizyon lòtrejou a. Se mari vwazin nan te vini. Waw, ou fè sa vre? Talè, talè, vwazin, stop. Selon ou menm, kòmsi ou ta pral met nèg ou a chita la, mwen pa t vle li avantaj nou gen. Mesye a la wè mwen pase nan katye, li wè m se yon bèl timoun, li chwazi li vin pale avè m. Pitit mwen se yon bèl ti piti. E l di m ke E fò w wè sa ou pa ba l afeksyon, ou pa ba l lanmou, ou pa byen viv avè l. Ou pa konprann? Ok, m konprann. Sa fè nan panse vwazin nou ye, nou ka pataje ti sa, pa konsa nou Sa pa yon pwoblèm. Pou sa ou la, m di ok vwazin. Ou wè se yon bèl ti pitit k ap ede w pote chaj la. Wi, l ap ede w pote chaj la. Tande vwazin. Ebyen si m ap vini wi vwazin, paske yon lòt fwa w a vin wè m ankò. Ebyen ok vwa, men tout sa k ap vini an retou mèt la. Kisa k ap vini? Kisa w ap vini vwazin? Sa w ap fè? Sa w ap fè? Kibò? Manman ta wè pèdi grenn pitit. Vwazin, ale tande. Ok vwa, ebyen vwa m ale wi. Wi vwa, pa bliye di. Wa e tou frape lòt bò a. Action! M pa konn m ap ekip la ki la non. M fè tout tan sa ansanm ak li depi m kòmanse depi konsa m di depi nou kite san li pa fè m anyen. Ou anvi kite? Action! Chita ankò pou kanpe. Action! Ou tande sa m di w la? M ap sòti deyò, m ap rele nan telefòn, m p ap sòti deyò a pitit, m fatige. Oh! Action! Krak, tande m! Tanpri pa di m li twò ta. Pa di m li twò ta, twò ta. Pou nou rekòmanse. Pa di m li twò ta, twò ta. Ban m yon dènye chans. Pa di m.